Nèg ap di Luckson sa w jwenn, sa entèl di w, kisa, m di a mesye youn nan bagay ki genyen isi enfòmasyon se bagay ki fasil pou moun verifye. M di ann gade sou sit yo. Mwen gade, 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 epi boum lè m gade m wè Billy voye yon screenshot ban mwen, m di men Billy, sa sanble otantik, ban m al pi lwen. Epi efektivman lè m al gade sou sit ofisyèl Miami-Dade County, mwen wè enfòmasyon an. Mentnan sa k ta pral vin atire atansyon m se ke lè m ap gade fichye a, gen de bagay ke m pa konprann, m al pi lwen. M rele de avoka pou m eseye konprann chaj yo, e m eseye konprann kisa ki yon bond. E poukisa m te wè 2500 dola, m eseye chache konprann sa sa vle di, èske se 2500 dola misye ap bay pou l libere eksetera. Donk m gon bann bagay ke m jwenn bò kote de moun ki metrize lalwa isi, yo di ke m dabò Luckson sa w wè a se yon bagay ki gen pou wè a sikilasyon, efektivman, e jan chaj yo enimere a, sèke se yon moun ki kouri, e malgre lapolis eseye kanpe l, li pa kanpe. W ap wè nan chaj yo, yo di ke yo met limyè, yo mete sirèn, epi o final, yo oblije pase de lòt vitès pou yo kapab kanpe l. Mentnan, m pa konn nan ki kondisyon Kadilak te ye, èske Kadilak se jis wè l pa t wè, èske se pa eksprè, paske lè polisye kanpe w isi, depi w pa kanpe, ou vin danjere. Paske l pa konn sa k nan machin nan. Èske w pa gen dwòg? Èske se pa yon moun ou kidnape w ap kouri? Èske se pa yon moun ou sot tire? Gon bann bagay k ap pase nan tèt polisye a. E mwen m vle anpil moun konprann e peze sa k rive a. Pa gen anyen ki piti Etazini. Donk, genyen plizyè tip, gen plizyè nivo nan chaj yo, nan enfraksyon yo. Mwen m pa avoka men nan pale m pale avè yo m ap tande ti pawòl anba bouch yo genyen an Ayiti yo konn pale de deli yo konn pale de krim isi yo pale de felony epi yo pale de misdemeanor avoka fè m konnen ke sa ki pase avèk Kadilak la se yon felony li ye yo konsidere l kòm yon krim gon seri de bagay ou fè. Ya, gon seri de bagay ke w fè nan sikilasyon isi, kòmsi w boule limyè, ou fè yon aksidan, ou ale w pa rete sou lye aksidan, gon bann bagay ki ka genyen de konsekans alavni, e m panse se, m gen pou m fè yon lòt pòs sou sa, paske m pral rele avoka pou m ka gade aspè sa, paske gen anpil moun ki estime bon, yo arete Kadilak, yo lage l, se fini. Anyen pa janm senp Etazini. Genyen yon bagay tou piti ou wè k ka parèt piti Etazini, sa sèlman ka fè w pa ka citizen. Fè w pa ka gen sitwayènte amerikèn. Gon bagay ou ka fè w wè l parèt minim, sa sèlman ka fè w pa ka gen TPS. Gon bagay ou enplike ladan l isi, li tèlman ka ba w drama lè w ap rantre Etazini, w ap bouke. Paske ajan CBP ou kwaze nan ayewopò a ka tèlman retounen sou sijè sa a, w ap gen anpil kesyon pou poze. Donk, m te jis vle louvri ti parantèz sa a pou moun k ap tande la konprann. Se pa jis yon kesyon, a, li t ap kouri, li pa vle kanpe, yo kenbe l, yo arete l epi yo lage l. Jan blan ta ka di, it's not simple. Anyen pa senp isi. Donk, m swete ke ekip Kadilak la pa pran sa a la lejè. Se vre ke wi, li pa al nan prizon, li libere, brèf. E fò moun yo pa pran l a la lejè. Se de bagay ki ka gen gwo konsekans. E se de bagay ki rete nan record. Li rete nan dosye w nèt. 10 an, 20 tan, gen de bagay w ap regle, y ap rale l. Y ap di 24 oktòb 2024, yo te arete w tèl bagay, tèl bagay. Pa gen anyen w fè isi ki pa note, ki pa al on kote. E gen de bagay ou pral fè, minim ke sa ta ka parèt, li ka poze w de gwo pwoblèm isi. Donk se te jis yon ti parantèz. Donk, m te avanse, eseye verifye, lè m wè l sou sit la, m di bon, vrèman sa se yon bagay ki ofisyèl. Men par la suite, enfòmasyon an ta pral disparèt, men avoka m pale avè l te gentan di m sa. Li te di m, Luckson, depi w wè enfòmasyon an sou sit la, sèke misye anndan toujou. Paske si misye pa t anndan, enfòmasyon an pa t ap disponib. Mesye, jan granmoun yo konn di a, chose dit, chose faite, aprè yon ti tan m pale avèk avoka a, lè m tcheke sit la, m pa jwenn enfòmasyon ankò. Ok? Donk, nòmalman, lè m parèt, mwen m pa wè enfòmasyon an, m di, bon, sa se konfime ke misye deyò. E m vin di tèt mwen tou, si Billy oubyen nenpòt nan nou pa t gentan screenshot fichye sa oubyen record sa, gen moun ki petèt ta ka di nou e pa vre. Ou konprann? Donk, e m te vrèman renmen rigè ke n te deplwaye pou n te trete enfòmasyon sa a. Men m souvan renmen di moun, gen enfòmasyon lè w ap trete l, moun k ap gade a ka wè l a yon je. Gen de moun k ap gade l ki ka wè se mechanste oubyen se paske nou bezwen fè wè oubyen nou bezwen montre nou n ap fè scoop eksetera. M vle moun k ap tande la, e nan nou konnen la tou, m panse sa ki vin jwenn ou deyò a, se randi a, sa vle di se finalite a, se dè, sa vle di se fwi a ki vin jwenn ou. Men avan menm enfòmasyon an soti deyò, gen yon bann travay ki fèt. Mwen poko gen detay non, men kouzen an, sa k fè kouzen an vin parèt nan sou tab la lè n ap trete enfòmasyon? Sous mwen an te di m ke lè y ap kouri dèyè Kadilak, Kadilak, alò sa m ap bay la la li sou rezèv dan le, dan, dan, jiskaske yon moun demanti sa, paske sous mwen an. Ou mèt kanpe l wi. Se li an premye, se li an premye ki te di m ni sa a, li te soti wo. Li te vrèman soti trè wo. Trè, trè wo. E pa sèlman trè, trè wo. Trè wo. Donk Kadilak t ap kouri. Sous mwen an di m ke Kadilak rantre nan yon parking. M pa konnen si se pou l fè divèsyon. Pou chanje plas ak kouzen an. Li t al chanje plas. M pa konn si se machin ou plas ak kouzen an. Epi kouzen an, m pa konnen presyon. Kouzen an al peze gaz. Gaz, kòrèk. Menm machin nan al frape machin polis yo. Kòrèk! Sa w di a se sa l ye. E misye al fè. 400 pou san. 400 pou san. Sa w di a se sa l ye. Ya, se sa sous ki di m sa ki trè trè wo, trè branche di m. Donk m pa met detay sa yo paske m pa t vrèman ale twò twò lwen, men si nou di m ke bon misye petèt anndan toujou, Se sa l ye. Enben, li enpòtan pou nou gen non misye, li enpòtan pou nou gen non misye. Non, non misye la deja, wi, paske misye, non misye la. Konsa n ka al verifye sou sit ofisyèl. M pral bay, m pral voye non an pou ou, e Luckson. M pral voye non an pou ou. E daprè enfòmasyon ke m sot bay la, e ke m jwenn, Luckson, nan dosye kouzen an, Misye te antre sou petisyon e misye fè aplikasyon pou tps e. Mizisyen misye Billy? Non, pa benyen mizisyen pou antre sou petisyon non. E OB, ou pa benyen mizisyen. Ou ka yon jounalis. Non, m konnen se sa OB. On dosye sansib n ap manyen la, mesye. Ou ka, non, ou ka yon manm nan djaz la, ou ka yon fotograf, ou ka nenpòt bagay nan yon ekip. Nan yon ekip. Ok. Luckson Mans, w ap tande m? E m sot bay li la paske m wè yon seri de moun k ap pale ki konprann bagay yo mye. E sous mwen di m, kouzen an, li fè tapaj, e se youn nan rezon tou ki fè yo kenbe li, e misye riske pèdi aplikasyon ke l te fè pou tps la, e 80 pousan chans. W pa bay pousantaj non, Big la. Di misye riske. W pa bay pousantaj non, misye riske. E pou yo misye, pou yo bat misye an Ayiti. M panse mo riske a se li li. Wi, riske desann an Ayiti. Wi, a e kouzen an. Riske a li ki pi enpòtan. Yeah, se riske a. Non, kòrèk. Mwen panse ke se yon bagay ke moun yo pa dwe jwe avè l. Ou konn sa sous mwen an di m? Sous la di m. Sous la di m Kadilak gen chans anpil. Se Miami, se nan rejyon Miami yo sa rive. Misye di m si e Broward sa rive, Kadilak te ka nan bèl pwoblèm. Paske ou konnen chak rejyon yo petèt gen dwa jan polisye yo fonksyone, li pa menm. Se vre se lalwa y ap aplike, men w ap toujou jwenn, sitou konnen Miami, gen anpil polisye ki ayisyen. Ou ka menm wè gen polisye ki te nan bakòp la oubyen nan patwouy la ki konn Kadilak. Men sous mwen an di m si se Broward sa rive, premyèman, li t ap pwobab pou yo fè Kadilak plede koupab e sa pa t ap bon nan rekòd Kadilak. E sous mwen an al pi lwen, l di si e konsa yo te fè pwosè sa pou Kadilak, menm ti pyès si Kadilak te vle fè isi, li pa t ap kapab.